Ou mande m èske yon moun k ap bwè anpil, k ap fimen anpil, ka fè egzèsis oubyen ka fè espò? Ebyen, ou poze bon kesyon an, n ap vini ak bon repons lan pou ou. Non pa m se Peterson Constant. Kòm abitid, pran kafe w, ann antre nan videyo a. Lè yon moun ap fimen anpil, sa deja fè anpil domaj sou poumon li. E lè yon moun ap bwè anpil alkòl, sa deja afekte kè a, sèvo a, ak balans kò a. Epi li ka fè moun nan dezidrate, kidonk kò a deja ap lite anvan menm moun nan kòmanse fè gwo efò. Kounye a, si menm moun sa a deside kouri vit, fè egzèsis entans, oubyen fè espò ki mande anpil souf ak anpil fòs, lè sa a, kò a gendwa pa ka kenbe rit la. Lè sa a, moun nan ka santi li gen tèt vire, li manke souf, li ka santi kè l ap bat twò fò, li ka santi li fèb, e pafwa li ka menm tonbe atè. Sa rive paske kè a bezwen ponpe plis san. Poumon yo bezwen bay plis oksijèn, epi mis yo bezwen plis enèji. Men, lè alkòl ak sigarèt deja ap domaje sistèm nan, tout travay sa yo vin pi difisil. Se kòmsi w ap mande yon machin ki deja fin vye pou l monte yon mòn avèk fòs ak vitès. Gen moun ki panse fè espò ka ede yo sote efè alkòl la. Ebyen, se pa vre. Espò pa retire alkòl nan kò a. Okontrè, si moun nan pa an bon eta, li ka vin pi fasil pou li tonbe, blese, gen kriz respiratwa, oswa menm gen pwoblèm kadyak. Se poutèt sa, moun ki bwè ak fimen anpil pa dwe fòse tèt yo ak kouri entans oswa fè espò ki twò di. Pi bon bagay la se kòmanse dousman, tankou mache trankil, pran dlo, respire byen, epi sa ki pi enpòtan an, se chache diminye oubyen sispann alkòl ak sigarèt la. Si yon moun gen doulè nan pwatrin, li santi kè li bat twò fò, si l gen gwo souf kout, si l gen tèt vire oswa li santi l prèske tonbe, sa se yon siy pou li pa kontinye fè efò a, epi li dwe chèche èd medikal rapid. Ann sonje sa byen, lè alkòl ak sigarèt deja ap fè kò a mal, fè espò entans ka pote plis danje sou sante a olye li pote benefis. Sante a bezwen pwoteksyon, men se pa fòs san kontwòl. Pa bliye kè a travay plis lè moun nan ap fimen epi bwè alkòl. Poumon yo pa ka pote ase oksijèn lè kò a ap fè gwo efò. Fè espò entans pa yon solisyon apre alkòl. Okontrè li ka pote plis danje pou kò a. Se la m ap met fen ak videyo a, pa bliye pataje l pou jwenn plis videyo. Babay.